Lanmò 100 jou, tout nèg sa yo ki pote non bandi an Ayiti yo, Vitelòm Krisla, bandi Izo, pou yo wè videyo sa. Pataje l nan tout gwoup WhatsApp ke n kapab. E moun ki fè pati Leta ayisyen aktyèlman la, Garry Conille, Edgar Leblanc, Dominique Dupuy, videyo sa se pou nou ke l ye tou. Nou tout dwe gade l. Paske aktyèlman la, mwen vle nou konnen bagay la pa bèl pou Ayisyen an Repiblik Dominikèn. E m pa fè videyo sa pou m mande nou fè komite de près ni al fè chita pale avèk Leta dominiken pou yo gen pitye pou Ayisyen. Paske nou mande pitye pou Ayisyen twòp. E se sa k vin fè pèsonn moun p ap respekte Ayisyen. Mwen fè videyo sa se pou nou pran bagay yo oserye, pou nou travay pou nou gen yon lòt Ayiti. E se sa k fè jodi a m ap pale avèk ou Babekyou, Jimmy Cherizier k pral wè videyo sa. Antanke revolisyonè, Vitelòm, tout bandi an Ayiti yo m ta swete nou wè enfòmasyon sa. Paske mwen menm k ap pale avè w la se pa moun ki ta dwe an Repiblik Dominikèn pou menas ke m ap resevwa pou dèske m ap defann Ayisyen. Men jodi a, peyi etranje se yon lanfè pou Ayisyen. Ayiti ankò ki se peyi nou kote y ap depòte nou an se yon lanfè li ye. M vle nou konnen yon bagay ki trè enpòtan. Lè imigrasyon ap depòte yon Ayisyen li pa vle antre an Ayiti, se pa dèske l pa vle al Ayiti. Se pou vi l ke l pè paske l konnen yon bandi tankou nou, nou ka kidnape l, nou tiye l. Lapolis ka kenbe l, yo fizye l paske yo ka konfonn li ak yon bandi. E se sa ki fè majorite Ayisyen lè y ap depòte yo, yo pè ale an Ayiti. Lavi a di nan peyi a mesye. Èske depi lè nou gen zam nan men nou an nou pèdi konsyans? Jodi a n ap di se peyi etranje k pa vle nou avanse pandan pon sonde lotrejou masak ki fè a se nou menm Ayisyen ankò ki fè l. Imaj ke n ap sikile sou entènèt la se pou sal non peyi Dayiti. E jodi a, depi w Ayisyen ou antò nenpòt kote w ye nan mond lan. Donald Trump itilize non Ayisyen pou l fè kanpay politik li. Abinader itilize non Ayisyen pou l fè kanpay politik li. Jodi a, pèp dominiken an jeneralman leve kontre Ayisyen ap fè gwo mach, gwo manifestasyon nan peyi a. Akoz kiyès? Akoz nou menm mesye zam yo. Akoz nou menm ki pwodui ensekirite nan peyi Dayiti ki koz sa. Nou pral di m ke se Leta ki ban nou zam nan. Men poukisa n pa itilize zam sa a an favè peyi Dayiti? M vle di nou yon bagay pou n konprann mwen byen, prete m anpil atansyon. Paske nou koz peyi Dayiti aktyèlman la ap viv nan eta de povrete. E pa dèske Ayiti pa t ka gen moun k ap vin antre envesti ladan l. Men avèk sistèm ensekirite sa a, moun ap mouri chak jou, biznis moun ap boule, lapolis ap mouri. Kiyès moun ki pral vin envesti an Ayiti? Peyi a te kapab gen travay pou Ayisyen te sispann vin pase mati, vin pran wont Repiblik Dominikèn. E bagay ki fè m pi di a, timoun ki fèt an Repiblik Dominikèn pa gen respè. Menm lekòl dominiken yo ale s on jouman l ye pou yo. Lopital yon fi ayisyèn ale l al akouche s on jouman l ye. Èske nou pa t ka gen sa yo lakay nou tou? Nou peyi avan yo. Ayisyen nou sòt, nou egare. Etan done ke peyi ki gen pi bon edikasyon nan Latin Amerika, mwen pa wè kisa edikasyon nou itil nou menm. Paske nou pa fòme antanke pèp pou nou devlope peyi. Yo fòme nou pou nou aprann 3 paj liv de resitasyon nan tèt nou, pou nou aprann tout tab ki gen nan matematik la nan tèt nou, men yo pa fòme nou pou nou aprann pa jete fatra nan lari, pou nou aprann pa tiye frè nou avèk sè nou, pou nou aprann pa fè dezòd. Mesye vodouyizan yo ankò. Kote maji yo? Kot zonbi yo? Poukisa n pa itilize yo an favè de peyi a? Menm bandi sa yo ki gen pwen pou pa pran bal la, e pa nou menm ki ba yo li? Epi tanzantan, n ap di nou bezwen solisyon an Ayiti? Mesye, pèmèt mwen di nou sa klè. Peyi Dayiti pa gon okenn pouvwa etranje ki ka chanje l. Paske se pa sòl peyi Dayiti a ki gen pwoblèm, se pèp k ap viv ladann nan ki pa bon. Se konsyans. Se bon konprann. Gouvènman ayisyen jodi a m vin pou m di nou sa, se pa sèlman fè bèl diskou nan Loni. Se pran desizyon pou nou wè kòman n kapab sove peyi a. Paske mwen menm jodi a, yon jèn ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, mwen gen ase odyans pou m ta mennen yon kanpay an Repiblik Dominikèn pou dyaspora ayisyen k ap viv Sendomeng yo met tèt nou ansanm pou nou kapab sipòte peyi Dayiti. Men tout moun ki deyò peyi a ta vle fè pou peyi a. Men nou pa ba yo pòt pou yo antre. Paske imedyatman yon moun ta va pile sòl Ayiti a, vin make danje. Nou fè peyi a anmè, nou fè l lèd, nou fè l nwè, nou fè l sal. Paske se yon bann malpwòpte nou tout ye, nou pa pwòp menm. Men jodi a mwen menm, m konnen demen m ka mande lanmò pou sa. Men mwen m ap pale avèk nou nan konsyans. Nèg ki di yo se revolisyonè yo, m pa wè revolisyon n ap fè yo. Jodi a, wont ke n ap pran 10 000 Ayisyen pa semèn, sa l ta dwe fini. Peyi Dayiti ta dwe devlope. E pèmèt mwen di nou sa, se pa pwoblèm kòb peyi Dayiti ye. Se pwoblèm moun. Se pwoblèm nen nan figi ki n genyen. Bann sanwont.